Jojo, Jojo. Wi, wi, wi. Jojo pa janm gade epizòd sa? Ki epizòd? MC Bob Production. Ki non epizòd la? Pitit, Jojo nan kouri. Oh. Oh! E mwen menm, m gen yon favorite tou wi. Kisa l ye? Katalòg nan kouri, li gen 1, li gen 2. Oh oh pitit! Yes! E ou menm monchè? An palan de sa, nou pa gade Separasyon? Separasyon. Oh, Separasyon. Separasyon bon, li bon. Ah, bon bagay wi. Men ou menm. Sou Patrick Zubi n ap jwenn li. Mwen pati nimewo 2 a m pi renmen la. Nimewo 2 an. Sou kisa pou n gade Separasyon an? Patrick Zubi. Oh, Patrick Zubi. Wap vini nan ti Kevin sa pa mwen tou. E vre. Li se youn nan aktè yo. Ebyen fò m MC Bob Production sa se bagay malè nèt wi. Tout sa w bezwen w ap jwenn wi. Ou wè jan mesye dam yo chita an plim poul, y ap gade sou MC Bob Production, y ap gade epizòd yo. Nenpòt sa w bezwen, bèl movie, se la pou w jwenn li nan MC Bob Production. Yon bèl epizòd, se la pou w jwenn li nan MC Bob Production. Epi tou, si w ta bezwen yon bèl trailer movie k pral tonbe, se la pou w jwenn li. E pa bliye nou gen yon bèl fim k ap soti la ki rele New Beginning, se la ou pral jwenn bagay nan MC Bob Production. Ou wè jan medam yo chita an plim poul, an plim pentad, an plim devan. Al sou chanèl sa. MC Bob Production. An plim poul, an plim pentad, an plim de pan.